Les nouveaux diaspora de Joe Biden, Ayisyen ki fenk ap rantre la Lèzetazini, èske nou te konnen? Donk nou te konnen l deja, men se yon pwogram menm jou rive a, donk nan demen si Dye ve, moun ki te aplike pou ou a, ke m vle di ke sponsor a li ka aplike pou kat travay pou ou. Donk l ap sèlman genyen pou ke li moute sou kont USCIS ke ou menm ou te kreye an Ayiti a, ou di mwens ou te kreye nan kenpòt peyi kote soti ki pa t Lèzetazini an, pou ke l ranpli fòm sa pou ou ki se I-765 ki di Application for Employment Authorization. Ki kote l prale? Sou kont USCIS ou a pou ke li ranpli fòm sa pou ou. L ap prale nan, efektivman, nan My Account, epi l ap klike sou My Account, l ap desann anba, l ap klike kote k make File a Form Online. L ap klike sou sa, otomatikman l ap ba li seleksyone fòm online ou an. Donk w ap seleksyone, ou pa pral seleksyone I-134A. Donk ou gentan soumèt fòm sa deja, w ap pral gen pou seleksyone I-765 lan. Application for Employment Authorization, jan nou sot wè la talè lan. E w ap klike sou li, epi w ap ale anba, l ap fè Start Form, epi l ap ba ou step by step pou fè. Donk li trè enpòtan pou ke se moun ki te fill pou ou a, sponsor a, li konprann plis anglè, gen anpil enfòmasyon ke y ap pral mande, li gentan genyen yo de ou deja pou ke ou bay moun sa a ranpli fòm sa. Donk se pa yon fòm ki gratis, ki nètman diferan pa rapò a fòm I-134A, yon fòm ke ou pral mande Application for Employment Authorization, kote ou pral ba w kat travay e sosyal la. Donk fòm sa, li ap koute w 410 dola ameriken. Se pou rezon sa mwen di nou, nou oblije fè se sponsor a, donk ki fè l pou nou. E pa bliye nan menm fòm sa, w ap gen posibilite tou pou ke w tou voye kat e rezilta tès tibèkiloz ou a. Donk gen kote ke w al fè l, li pran 3 jou, gen kote ke w al fè l, li pran 2 jou. Donk si w ko Florida, donk w ap a kontakte m, m ava ba w yon adrès ki ka pèmèt ke w fasilite fè tès sa a pi ba pri e a meyè mache. Pa bliye rete konekte pou plis enfòmasyon e sansibilize, konsyantize e motive sponsor a pou ke l aplike pou ou kat travay avèk sosyal ou pou ke w ka gen ti degaje w nòmalman nan peyi a. Pa bliye, Idiak Info depi le pays Joe Biden.